Sòm 136. M gen yon seri de mesaj pou m preche ak legliz la. M panse m ka kòmanse dimanch si Dye vle. Men se yon seri de mesaj k ap pran m, m kwè 2021 ka pran m ap preche mesaj sa. Amèn legliz la. Se yon mesaj pa seri konsa. E nan jou k ap vin la yo, w ap wè nan premye sèvis la, dezyèm sèvis la, fò m preche nan tout, jis pou m ka, tout legliz la nèt ka disfruta sa Bondye ban mwen pou nou pataje ansanm. Amèn. Amèn. Sòm 136. An nou di l ansanm. Ou konn sa byen. Louez l'Éternel, car il est bon. Ann di sa ankò, Louez l'Éternel, car il est bon. Car sa miséricorde durera toujours. Sòm 136, lè w ap li li, ou wè se yon kantik, e se yon kantik li ye, sòm yo, tout sòm yo se, majorite sòm yo se kantik ke yo ye. Kote ke Izrayèl ap louwe Letènèl pou sa l te fè pou yo. Lè l retire yo ann Ejip, li elimine dè wa pou ba yo libète, li fann lanmè Wouj, li ba yo manje dan le dezè, epi y ap chante yon kantik an siy de rekonesans a Letènèl. Yo mete an evidans la bonte de Dye, la miséricorde de Dieu. Ke Bondye beni legliz li maten an. E sa fè sijè mesaj la maten an se la miséricorde de Dieu dure éternellement. Mwen moun k ap tande maten an. Mizèrikòd Bondye dire pou toutan. E bonte, lè nou pale de bonte, diksyonè defini bonte konsa, yo di se qualité de ce qui est bon. Se la qualité de ce qui est bon. Puiske Dye li bon, enben nou pale de la bonte de Dieu. La bonté est l'attitude bienveillante de Dieu qui accorde aux hommes ses faveurs et toutes sortes de bénédictions. Bondye beni w maten an wi. Bonte se attitude bienveillante de Dieu. Li akòde sa avèk lòm pou yo jwenn favè Bondye e benediksyon Bondye. Se sa k fè yo di Bondye se li bon. Nou pale la bonte de Dieu. Si n ta fè yon koudèy nan Nonb, Nonb chapitre 14, vèsè 18. Li di konsa, Letènèl est lent à la colère et riche en bonté. Amèn wi legliz la. Letènèl est lent à la colère et riche en bonté. Il pardonne l'iniquité et la rébellion, mais il ne tient point le coupable pour innocent. Et il punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et la quatrième génération. Bondye, li pa fè kòlè fasil, men li rich an mizerikòd. Poukisa li rich an mizerikòd? Paske se yon Dye byenveyan. Bondye plis vle byen pou ou ke malè ou. Yon moun k ap tande maten an la? Bondye se byen w li wè, se bonè w li wè. Malè w pa enterese Bondye. Amèn legliz la. Bondye beni legliz li maten an. E si n ta li ankò nan Som 25, menm lè m ap li plizyè vèsè, pa fè fatige w, n ap pran tan nou dwe pran nan predikasyon an. Som 25 vèsè 8, Ouvè Bib la, pifwa pwotestan pa li Labib, men kretyen li Labib. Bondye beni legliz li. Sòm 25, vèsè 8. L'Éternel est bon et droit. C'est pourquoi il montre au pécheur la voie. Bondye bon e Bondye dwat. M ka menm di, byenke labonte se youn nan atribi Bondye yo, men nou ka di Bondye se bonte menm. Depi ou jwenn ak Bondye, ou jwenn ak bonte. E kòmsi nou ka di, non sèlman bonte se atribi Bondye, nou ka di bonte se pèsonalite Bondye. Alelouya! Èske gen moun k ap tande maten an la? La bonté de Dieu remplit la terre. Sòm 33, vèsè 5. Il aime la justice et la droiture. La bonté de l'Éternel remplit la terre. Alelouya. Bondye beni legliz la. La bonté de l'Éternel remplit la terre. E n ap jwi bonte Bondye. Konbyen moun k ap jwi bonte Bondye? Pa gen moun nan ka di w pa jwi bonte Bondye. Paske w ap dòmi, e kay w ap dòmi an, pòt yo pa menm solid. Èske legliz la la? Men, ou gen dè zanj ki kanpe k ap ba w sekirite. A m ap pale pou nou, lè kretyen. E Bondye pa, lè Bondye ap. Bondye tèlman fè lapli tonbe sou latè, li pa di ke lapli sa a tonbe nan jaden kretyen, moun pitit mwen, li fè l tonbe nan jaden tout moun nèt, ke w se oungan, ke w se sòsyè, sa w te ka ye, lapli, sa rele la bonté de Letènèl. Bondye beni legliz la. Amèn legliz la. Pou ki tèt sa? Poukisa? Paske bon, pèsòn moun p ap ka di sa fè m pa t sèvi Bondye, sa fè m pa t aksepte levanjil la, e paske Bondye te fè lapli tonbe nan pitit, moun pitit li yo sèlman, pou nou l pa t fè lapli tonbe. Non! La bonté de l'Éternel remplit la terre. La bonté de l'Éternel est aussi grande que l'immensité des cieux. Psaume 103, verset 11. Alelouya. Men sa salmis lan di. Le roi David. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Amèn, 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 amèn. Bondye beni legliz la, wi. Amèn. Sa se l'immensité de la bonté de Dieu. La bonté de l'Éternel subsiste toujours. Amèn. Sòm 103, 17 la, li di konsa: Mais la bonté de l'Éternel durera jamais pour ceux qui le craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants. Bondye beni legliz li, wi. Amèn. Li dire a jamè. Si n ta li nan Sòm 100, vèsè 5, Sòm 52, vèsè 3, w a li yo lakay ou, li pale de la bonté de Letènèl. Anben, se sa Izrayèl peze, li di pou jan n te ann esklavaj, nou t ap pase mizè. Yo t ap toupizi nou. Men Letènèl panse a nou. Anben, poutèt sa, nou pa ka pa louwe l, nou pa ka pa chante mizerikòd li. E mizerikòd menm, diksyonè defini l konsa, se sensibilité au malheur d'autrui. M wè w gen tèt chaje, ou nan doub difikilte, m gon sansiblite, m gon kè sansib pran m. Bondye beni legliz la pou ou. Lè Bondye gade Izrayèl, gon kè sansib ki pran Bondye. Men di, m pa ka kite Izrayèl peri la a, fò m retire l ann Ejip. C'est la bonté et la miséricorde de l'Éternel. Ann di, béni soit l'Éternel. Ke Bondye beni legliz li maten, ann di alelouya. Alelouya. Mizerikòd fè pati de atribi Bondye. Etan li al nan bonte a, nou te bliye di w sa, bonte se youn nan fwi Lespri a bay. Kounye a, si se youn nan fwi Lespri a bay, bonte kounye a, imedyatman yon moun asepte Kris kòm Sovè, Bondye vin ba ou labonte. Ou dwe vin bon. E, si w te move moun nan lemonn, kan w konvèti, ou dwe bon. Ann di mwen bon o non de Jezi. Mwen bon o non de Jezi. Amèn, m te ka mechan, m te ka tout bèt nan lemonn, men kan m konvèti, m asepte Kris, m ne de nouvo, Lespri de Dye abit an mwa kounye a, mwen dwe gen kisa labonte. Paske Dieu est bon. Dieu est esprit. Lè m ta di w bonte non sèlman fè atribi, se atribi fè pati de pèsonalite de Dye. Lè Bondye ki se espri la abite nan mwen, m vin gen bonte tou. Sòm 136, moun ki fè anpil teyoloji yo di se, sòm sa se C'est le grand Hallel, ki siyifi grande louange. Hallel la menm, si w ta pran mo ebre a ki se halal, li pral di w alelouya. Bondye beni legliz li. Amèn legliz la. E gen yon lòt mo ankò ki se Tehillim, ki se louwanj. E Sòm 136, se yon sòm de louwanj. Ou dakò maten an? Glwa a Dye. Nan vèsè premye rive nan vèsè 3, nou wè salmis la k ap louwe le non de Letènèl. Li louwe Letènèl car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Li di louwe Letènèl. Ou pral wè sa l fè kounye a. Li pral kontinye pou l di, Louez le Dieu des cieux, car sa miséricorde durera toujours. Amèn, legliz la. Vèsè 3 di, Louez le Seigneur des seigneurs, car sa miséricorde durera toujours. I louwe Letènèl, louwe le Dieu des cieux, nan le Seigneur des seigneurs. Lè w ap adore Dye, m pa konn si yon moun vle ap louwe Bondye, oubyen lè yon moun ap bezwen bay yon moun valè, ou bay yon moun, alò w bay yon moun valè. Epi lè w ap ak moun sa, ou pa konn ki mo ou ta itilize pou di l. M pa konn si nou konprann non. Moun ki marye yo, lè y ap bay mari yo sinon, yo rele l sesi, yo rele l sela, yo nèg yo rele madanm yo. Konprann tout jan. Amèn legliz la. Gen k rele kòkòt, gen k rele minyòn, gen k rele sesi, gen k rele sela. Men se yon sèl moun nan. Amèn legliz la. Ebyen salmis lan l ap di louwe Letènèl car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Louez le Dieu des cieux, car sa miséricorde durera toujours. Louez le Seigneur des seigneurs. Sa vle di gen yon sèl Senyè, tout lòt yo fo. Pa gen nèg ki senyè sou tè sa a. Yon sèl Senyè ki gen nan syèl yo e sou tè a. Li rele Letènèl dèzame. Ke legliz la, Bondye beni legliz li maten an. Ke legliz la di amèn. Louez le Seigneur des seigneurs. Alelouya. Idòl yo pa anyen. Se Dieu qui est tout en tout. Amen. Nan vèsè 4 a 9, salmis la pale kounye a du Dieu de la création. Li kontinye pou l enimere. Li celui qui seul fait de grands prodiges. Eh! Ann di alelouya! Alelouya! Lè y ap gade pwodij, lè y ap gade mirak Bondye fè, yo di louwe sèl li menm ki fè de gran pwodij. Kiyès moun nou kwè ki fè de gran pwodij? Sèlman Letènèl. Oh! Yon pèp an esklavaj, y ap maspinen pèp la. Amèn. Pèp la rele, Bondye rele Moyiz, li di, m tande kri pèp mwen an ann Ejip, m wè sa Ejipsyen yo ap fè yo pase. M desann, amèn, legliz la, pou m vin delivre yo. Ale al di Farawon kite pèp mwen ale pou y al adore m nan dezè a. Ann di alelouya. Leve men w di alelouya. Kite pèp mwen ale. Farawon ap reziste. L ap di, kiyès ki Letènèl sa a pou m obeyi l? Epi lè piske misye fè deklarasyon sa a, Bondye andisi kè Farawon. Men depi w rive nan andisisman, jijman ap tonbe sou ou. Amèn legliz. Bondye beni legliz la. He! Humm. Bondye frape Ejip ak 10 ti plè. Ou wè sa m di a wi? Ak 10 ti plè. Li frape misye. Li ba misye yon premye, misye ap fè enteresan. Li ba l yon dezyèm, misye panse yon afè li ye. Li pase nan twazyèm, ou konprann? Li ba l yon katriyèm tennay, misye di ɔ. Li ba l yon senkyèm tennay, misye di a, se pa anyen sa. Li ba l yon sizyèm tennay, yon setyèm tennay, li ba l, a, Bondye beni legliz la. Li ba l yon uityèm tennay, a, misye ap pale. Li pase misye yon nevyèm. Misye di, a m la toujou. A, Letènèl di, a bon. Kounye a, le nombre 10, oubyen le chiffre 10, c'est la totalité. Sa siyifi, nan nimeroloji. Bondye beni legliz la. Bondye pase misye yon dizyèm souplèt. Pow! Pa gen yon fanmi ann Ejip ki pa t gen yon sèkèy. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Premye Farawon gen sèkèy. Premye minis sèkèy. Amèn legliz la. Tout fonksyonè sèkèy. Youn pa ka al nan antèman lòt. Ey! Letènèl desann pou li met pèp li a deyò. Bondye beni legliz la. E se pèp la la, se li menm sèl ki fè de gran pwodij. Ann di louwe Letènèl. Louwe Letènèl. Oh, e pou n bay Bondye glwa, paske li fè de gran pwodij nan vi w. Anpil fwa nou chita byen fre la, byen bèl. Bondye fè gwo mirak wi pou la. Gen gwo bagay ki fèt wi. Gen moun ki mouri wi pou ka la. Bondye beni legliz la. Legliz Bondye beni w. Men gen malfetè ki te vle detounen w, Bondye elimine l pou ou wi. Men w pa menm konn sa non. Gen bon bagay yo fè an Ayiti anpil wi. Ou rete kwa yo di w entèl mouri, yo pou antèman moun, yo di moun nan mouri, moun ap kriye, moun nan vivan wi. Ay tèlman yo fè bagay de pou ta yo wè pa ka touye w, kounye a yo benyen fè moun fè move san pou moun mouri. Epi di entèl mouri, wa tande entèl fè aksidan l mouri. Wap di moun nan la l chita byen bon, anyen l pa genyen non. E sa yo ta renmen rive w yo wè l pa ka fèt epi yo pibliye l. Amen Bondye beni w legliz la. Gen nèg ki konn bezwen gaspiye yon fi li wè l paka gaspiye l epi li mete sou whatsapp, li mete sou facebook, li di men lougawou sa mezanmi atansyon avèk lougawou sa depi nou wè lougawou sa lap mache touye gason epi ou menm depi ou wè yo kouri mwen yap elimine moun nan pandan ke moun nan pa sa vre epi gon pibliye tout sa w jwenn sou whatsapp ni sou facebook Amen legliz la ou pa konn entansyon moun ki mete l la. Le Dieu de la création. Nan vèsè 5 lan, li di, Celui qui fait les cieux avec intelligence. Bondye fè syèl la, yo, Bib la pale, yo pale de syèl sideral, syèl atmosferik, yo pale de la demeure de Dieu. Amen, legliz. Filozòf, gen moun ki pale de 7 syèl oubyen 7 sye, pou n ta pale klè, 7 sye. Men lè n li nan Bib la, apot Pòl fè nou wè se 3. E gen yon nèg, li pa konn se nan kò sa a oubyen se nan yon lòt kò, men nèg sa a ravi jisko twazyèm syèl. E lè l rive, li tande dè choz inefab, bagay ki poko janm pale nan bouch. L ap tande. Pòl fè yon vizyon konsa. Li di, li pa vle pale jis pou dè nògeye, pou yo pa pran. Sa, men li vle. Èske legliz ap tande la a? Bondye nou an fidèl. Li fè syèl yo avèk entèlijans. Pa gen poto, kolòn non k kenbe syèl la.